moun mwen plis pa vle wè. M pa vle wè w ki di. David, ou konn se yon rebèl m ye, m pap kite lèzòm mennen m. Enben se sa m di w. Se mwen k mennen tèt mwen. Nan sèvi Bondye pa gen blag ladan l, Fanfan. Pa gen blag ladan l. Non, m konnen. Si w ale, w ale nèt. Pa gen ale pou m ap tounen. Lè w ap vin pa Non, David, depi, David, David, gade. David, ou konn frè w. Depi w wè m ale, m ale nèt. Nèt. Ou konn depi m ale, m ale nèt. Nèt. Ou konnen konsa m ye. Se sa k fè m pa di se sa m pral fè. Men m ap reflechi, m ap reflechi, m ap reflechi, man. M ap reflechi yon pakèt bagay. Moun yo mete nou enkonfòtab wi Fantom. Apa de manman m. David, Apa de manman m m ka fè kredi la konfyans. M pa fè pèsòn moun konfyans non la a bas. David, ban m ba w yon pawòl ki pwisan m pral di w la, w ap konprann. Lakay mwen m pa peye kay mwen Ayiti, e pa vre m pa peye kay. M gen ba mwen tou anndan lakay mwen si m vle bwè kleren. Studio m anndan an. Lè m vin Ayiti tankou sa zewo mwen kòmanse. Se tankou se yon lòt, se nan yon lòt milye m ye m ap eseye adapte m avè l. M ap eseye kreye. Men frè m, ou wè sa k fèt jodi a? Li pi rèd ke endepandans nou te pran. Enben se sa m sot di w talè a la wi cheri. Apa w rejwenn mwen? Mwen di w nou lèd. Se di endepandans nou te pran, nou pa t merite pran l. Se te yon endepandans prematire. Nou pa t an mezi. Lè w fè yon timoun prekòs, ou pa gen mezi pou w leve l, kisa w pral ba li kòm konsèy pou l grandi? On est d'accord? Wi, toutafè dakò monchè. Fantom, tout sa k detwi yon jèn, se delenkans jivenil wi. Jodi an la, Fantom pa yon gason, Fantom son òm. Lè kòb la tonbe, si w wè Fantom achte Gucci a, asire w sak diri a lakay la deja. Egzakteman monchè, se sa nèg yo pa konprann wi. Lè m achte Gucci a m ap fè chèlbè, mwen manje m gentan lakay mwen, kay mwen peye. Lè w wè, mwen menm, non mwen m konnen w, m konnen w twò byen. Depi w wè Fantom moute yon tenis. Ou ta di nèg yo sa wi. Fantom moute yon tenis, gen kòb 7 tenis ki sere, epi pi gwo bagay ki genyen nou pa tòg. Nou se masisi devan madanm nou paske tout kòb nou e madanm ki gen kontwòl paske Se li ki enpòtan. Nou renmen bay, nou renmen bay Fantom. Gon modèl pwoblèm nan nèg la vin ba ou, ou pa ka pa ba li. E sak fè lè kòb mwen kay Johanne kenbe l. David. Fantom, Fantom, m pa konn si David tande m cheri, m pa konn si manman prezidan, si manman prezidan, tande David, si manman prezidan antre mwen konn sa l ap pran nan zantray li. Bon, manman prezidan, madanm li kote l ye a. E timoun yo, e timoun yo, Fantom. Fantom, imajine w, gade, on moun ka, gade, on moun ka pa bon. On moun ka pa bon, men, mezanmi, Ayisyen, èske n bliye se nou k te goumen pou li? Nou mete l la. E nou k mete l. Way, nou pa t tann li. Konbyen mwa k rete pou l te fini la? 4 mwa, 4 ou 3 mwa? Kisa l deranje pou n pran lavi l? Pandan nou pa t mete lèzòm sou la, nou pa t met moun sou latè. 4 ou 3 mwa pou manda a fini pou l al fè li al bagay Jovenel ta pral nan prizon pou sa l te fè ki mal. E ta yon bèl egzanp wi. Egzanp, yeah, of course, yes. Sarkozy nan prizon la wi menn. Sarkozy nan prizon la wi. M konnen monchè, sa w bay la. Prezidan brezilyen an, kòman yo rele l? Brezilyen an, Lula? Kòman yo rele l? Lerola? Lerola. Yeah, li pa nan prizon la jiska mentnan. Li nan prizon, wi, pou mòdè fòkè. Sa vle di, sa yo se t ap dè egzanp, men l pa merite lanmò menn. Manch bòdè frè m. Ou konn sèl sa mwen menm lè map swiv, ou konnen nou ka pati deba sa pa kèk moun ki anba live la kap konprann moun ki gen edikasyon yo. Nou pa pale tout bagay sa moun ki pap konprann. Talè yo pral di w gon panchan la ou gon panchan la. Panchan de kisa? Panchan e pa rantre nan studio fè malpwòpte w anba gwòg ou epi nou ekri yon lirik la al pase mèsi Bondye. Lage, egzakteman. Si m te gon foli m ta pral file kò m nan bagay non. David. Fantom valè dwòg ki pase devan nou. Yo pap konnen podyab. Valè nèg ki itilize nou, nou fè chwa dandi nou pa pase dwòg pou ankenn valè. Nou pa pase, nou pa nan game sa yo. Nèg di nou nap manje kaka epi nou mouri ak atis nou an. E pa nou manje kaka, nap manje kaka. Sa n pa merite nou sonje ke nou se pitit sòyèt. Jodi a la son fanm. David gen bagay se, David gen bagay si wap di moun la yo pa, David gen bagay si wap di moun yo la yo pap konprann. Gen bagay si wap di moun yo, ou wè David, map pale avèw la e pa mwen kap pale because apre sa. M konn lè w pa byen, m konn lè w pa byen. Li lage kounye a? Ok. David, men l pije pèn li kanmenm. David, apre sa k pase a, ki next step? Ki pwochen etap? Wi. Ki sa k pral fèt? La suite, c'est quoi la suite? C'est quoi la suite? Ok, misye pat bon non? Nou manje l. Mwen poze l non, paske mwen m pa gen l tou non. E ou m anvi. Wi. C'est quoi la suite? Petèt ka gen moun ki pi entèlektyèl anba live la. Men mwen menm m pa konnen suit la. M pa konn suit la. M pa konn suit la. Peyi a pral mache byen. M pa konnen. M pa konn suit la. M pa konn suit ki, m pa wè, m pa wè. David! Man, shit! David! Definitivman, Ayiti bati pou sa k pòv ret pi pòv, Sa k te gen ti mwayen manje diri jiskaske l fini ou mouri. Sa k rich vin pi rich. Se konsa Ayiti bati. Se konsa l ap rete nèt. Èske nou pa ta ka bay pi gran yo li, gwo mesye etranje yo li? Ke yo pran l nèt, n ap mache sou zòd yo, n aksepte met fyète endepandans lan yon kote. Nou aksepte antre vin touye nou. Monchè, David, Nou fè akò avèk David, ti deba n ap fè a li byen bon, pral gen yon bagay. David, nou pa gon pwoblèm peyi non papa. Nou gon pwoblèm moun kòmanse sou mwen fini sou dènye ti bebe k ap fèt pou dènye, pou a minwi nan fen jounen an. Nou gon pwoblèm moun, nou pa moun. Nou pa moun. Se menm jan m konn di pou bagay, se menm jan m konn di pou bagay atis frè m. Kiyès ou wè w ka fè konfyans nan vi w, w p ap jwenn non. Apa de manman w. David, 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 genyen wi. Ou ka pran 15, gen tonnè kriz boule mwen David. M pa konnen non, men gen 15 jèn ou ka pran. David, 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 nan tout sa k genyen yo, tande m, nan tout sa k genyen yo, m parye avè w. Gen 15 jèn nou, ni mwen, ni ou, ni ankenn moun pa konnen, n ap bay peyi a, l ap ranje l. An diktatè pou l kanpe depi l al nan istwa demokrasi. Ebyen, ou pa wè jan m kanpe? Ou pa wè jan m kanpe? François Duvalier. Yeah. David, se sèl, se sèl Ayisyen, se sèl misye ki te ka dirije Ayiti. Non, on pèp analfabè, on pèp analfabè pa gen demokrasi, se di w pa soti, epi w soti, yo bat ou. Yo on flow. Wi. Prensip li ye. David, m vin la. M vin la Sendomeng. Yo t bay, kòman yo di bagay la an espagnol, la Watson, te que lo te queda? Te que lo queda? Yo bay li a 6 è. Sa k te que lo queda? Couvre-feu. Couvre-feu. Kleren pa vann, tout biznis fèmen, moun nan, tout bagay fèmen. 6 è, biznis yo pa t respekte l nan kòmansman, yo pase, yo bwote tout moun nan biznis yo, fè w peye yon amann 100 000 pèso. Kounye a, depi l 5 è edmi, ou wè tout biznis rale, san polis pa menm vin. Fantom, e sèl mwen k ap wi, e janm konnen Fantom pa renmen peyi etranje. Fantom, èske nèg yo konnen w nan mizè? Èske nèg yo konnen ou s on moun fou k ap viv Repiblik Dominikèn, kleren w ap bwè yo, w ap bwè l sou devosyon paske w pa renmen etranje? Ou di yo sa? Non, yeah, of course, yes, m ap bwè kleren, m bwè yo a strès. Se sa nèg yo pa konprann nan, wi. Non, w ap bwè yo pou Lè m bezwen kalme, m bwè yo a strès. Fantom renmen asosyasyon l, lè mòdèfòkè l ap pete sou li, ou se sèl atis ki pi kokorat ki gen Ayiti. Mwen menm ki di l. Fantom menm li pa deranje m non. Ak nèg ki te leve avè l. Fantom. Of course yes. M fin pase nan reto. Fantom retire yon tenis byen chè nan pye l fè m kado nan bal la l al lakay li pye atè. Tenis lan lakay la wi. Lè w vle m a moutre w li. Ou te montre m li David monchè. Ah ok. Malèt Reginald Cangé a lakay la wi. Ou retire tenis lan, ou retire l nan pye w kalouko a ou ban mwen l. E tenis sa fèm fè plizyè mennaj. Oh apa fantom baw tenis si sa w ye a pou li e zanmi l. E si gen k di byen tou gen k di e masisi m pa bon. Bon, ebyen kite yo, bon yo pa konnen pase, yo pa konn pase nou menm. Lè nou konn ap manje, lè w konn ap sot lakay ou a ti manje, lè m vin Tigwav, m ap fè vakans. W ap sot lakay ou a ti manje, jis byen lwen sou Byen lwen, son ti bekàn, son ti bekàn. Grangou ap touye m, w ap pote ban mwen menm. M pral di yon bagay la. Se premye nèg papa, misye, nèg ap banm presyon. Lè m timoun, nèg ap banm presyon. E mwen k te patwon, e mwen k te patwon. Wi, wi. Lè m timoun, moun ap banm presyon Tigwav. Lè m al Tigwav. David, lè m al Tigwav, moun ap banm presyon. David vini an 38, David di kot nèg k ap ba w presyon. M te di konsa mwen, mwen di e mwen k pi move Tigwav. David t ap pize nèg, David te dezòd anpil. David te dezòd anpil. Yeah, mwen di Fantom mache kote w vle. 38 mwen sou mwen depi a 17 an. 38 pa m te gen, m kache l, m mare l nan fisèl, m foure l anba, m voye l desann nan tou atè a. Y ap chache l nan tout kay la epi m kloure l anba planch lan. Yo pa janm jwenn zam nan. Epi zam mwen nan men m, lè yo vin konnen l pèdi zam mwen toujou sou mwen. 38 ki te make Tradmontin, e trad, bra, Brasilia, 38 pa m nan woulo pa m nan te pran 8 bal. Wi. Tout woulo pran 6, pa m nan pran 8. Manch bwa, toujou sou mwen. M tande gon nèg k ap bay Fantom presyon. M di Fantom devan pou m al wè kiyès. Kounye a gade Fantom jeneral mwen m pa anyen. M di kiyès k ap di w? Di m nèg sa a. Fantom di ann kite sa. Yeah. Paske mwen m pa t vle, m pa vle moun ban m. David men sa, David men sa moun pa konn lakay mwen ankò. M se moun ki gen pi, plis ke moun wi menm. Wi. Menm lè w fè m nenpòt bagay, m ka di w de, m ka di w de betiz. M ap di w de betiz m fini. Aprè sa, depi m fin di w de betiz la, m bliye w. Ou gon bagay yo rele, ou gon bagay jiridikman k rele spontaneyite. Pandan w fè bagay la touswit lan, Fantom ap mouri. Men depi l reflechi, l bay vag. Wi. Sou le chan, Fantom kraze w. W ap pran kout manchèt, w ap pran bal, w ap pran bagay. Men depi Fantom reflechi, w ap ramne l a la rezon, sigarèt ki pral manje refleksyon an. Sigarèt, ye, sigarèt, m pral tounen anpil sigarèt, ye men. David, lè n tounen la menm. Kounya, nou pa mechan. Nou pa ne mechan, Fantom. Epi nou se papa pitit, man. Men, dèfwa, lèzòm pouse w pou mechan, wi, papa. Yo pap jwenn mwen nan mechanste a, paske m konnen depi w touye, y ap touye w mal tou. M pa nan touye a, Fantom. Yeah, because sa w fè, sa w fè sou latè, l wè. David Ben, antouka, frè m. Mwen renmen pousi a, m ap jete m, m ap jete m. M frè, m di de twa betiz, m moutre m chimè, m fon bal anlè, m kouri. M retire kò m, epi m nan touye, ki moun ki touye k pap mouri? Fantom, m ta mouri deja. M ta mouri deja. M ta mouri deja. Valè nèg ki gen plan lanmò pou mwen. Valè sa lèzòm di de mwen epi m fè wout la. Fantom, lè m marye a blan sa m pati aletranje. Gen nèg ki te swete wè m pati. E MC Junior ki te pi fre Tigwav wi. Apa jodi a m fre. E nèg nou te konn nan, e nèg nou te konn nan bif avè l anpil men e frè m wi man. Wi. Jim David ann tounen, ann tounen sou manman pwoblèm nan man. Jodi a la man, vle ou pa, vle ou pa, byen ou pat pa bon ou pat bon, se tout Ayisyen k pran kou. Because lè yon Ayisyen pral ouvè bouch li de seri devan de moun ki konn story sa y ap di w bon sa w te ye, bon nou tiye pwòp prezidan nou. Wi. Non, nou, non, nou asosye n ak lòt nasyon pou touye pwòp prezidan nou. Fò di fraz la byen, Fantom. N asosye n ak etranje pou n touye pwòp prezidan nou. Amène-moi une cigarette, s'il te plaît. Ça va trop là. Pran nan bous mwen, mèt al achte. Vous avez de l'argent, hein? Hein? Tu peux le faire. Avec ta carte? Ben oui, avec ma carte. Je crois qu'ils vont prendre 20 euros. 20 euros, je m'en fous. Ban m sigarèt, ap fini. Ba nan pale fransè. Antouka David, antouka David, n ap tann suit lan. N ap tann suit lan. Ki sa k suit lan? Sa k suit lan, Fantom? Sa k suit lan, frè? Sa k suit lan, Aurora? Sa k suit lan? N ap suiv. Bon, mwen menm m konnen n ap suiv. N ap gade. Putain. N ap suiv. N ap gade. Bon, kisa nou ka di? La, non, Fantom. E m pa sou Repiblik Dominikèn nan, non. M pa wè mwen k pale Repiblik Dominikèn nan, non. Monchè, li vo pito lèd ou la, tande frè m. Wi, pito m lèd mwen la, men kounye a fò m ta fè madanm rantre. Kote l pral pase pou l vini? Avan yè l mande m 400 ewo, m voye 400 ewo ale, l pako ka jwenn viza a non. E l gen yon sèl pitit fi l konn antre avè l. Kounye a Repiblik Dominikèn bay refi. Ooh, bagay yo anpil menn. David, ou konnen? Èske w konnen? Pou viza wi menn. Èske w konnen nan pil mizik mwen papa, nan yon pakèt mizik mwen, yon pakèt pawòl m di y ap mwen y ap fèt la. Tankou nan Lèzòm Fòkè m nan fen mizik la m di w ap rive yon epòk lè w ap fè manje, se an kachèt w ap oblije fè l paske si w pa fè l an kachèt vwazinaj ap antre vit swa l vin pran chodyè a osinon l pran w. Sa se youn. M di nan pawòl la, nan mizik ki rele pawòl la, m di nou fèmen je nou sou sa k ap pase lakay nou pou n ap antre nan konfli lòt moun. Pandan lè n gen pwoblèm pa nou, nou pa janm jwenn lòt moun vin ede nou. Fantom, èske w pa di yo twò rapid? E bon, m pral di w yon bagay. Jodi a m pral di w li, dezole wi. Ou konnen mwen menm, ou konnen m gon fran pale. Lèzòm pa konsome pawòl non. E poutèt sa m fè chemen ti konsèy yo wi. Wi. Ou wè M toujou ka ti konsèy yo wi. M pral ba w. Ou wè mizikalman, mizikalman. Si lèzòm te konn tande pawòl ki di nan mizik, Tropicana t ap selèb. Amò. Tropicana gen Jenèz chapitre premye. Ou wè nan veye priye? Au commencement était la parole et la parole était avec Dieu. Gen nan tèks Tropicana k kòmanse pale de Jenèz jiska Efezyen. Tropicana gen de bagay li trase kòm reyalite. Lèzòm gouye mizik, lèzòm pa tande pawòl ki di nan mizik. Fantom, èske w konnen yon pawòl ou ka plis retni nan yon live ke si w di l an mizik? Of course, because m ale rapid. Fantom, avan yè m pa konnen si Fantom anba. E avèk tou, Ayisyen, Ayisyen de nos jours, David Ayisyen de nos jours pa tande mizik, pa tande bèl pawòl, pa tande pawòl nan mizik. Yo tande vibe. M pral di w yon bagay. Fantom fè tout tan l ap di bèl pawòl nan mizik. Avan yo konn sa k fè Fantom fè hit la, ki a konbe 100 000 vues, yon bagay ou di nan yon bagay, ou ap radote. Fantom ap radote l anba gwòg li, l ap trip. Sa k pase? Nou pa gen tan trip la tou? Jodi a la m pral ba nou. Gen 2 moun ki gen pi gwo kapasite nan peyi a. Youn rele pwofesè lekòl, lòt la rele atis. Madanm ou pa fè bagay avè w nan aswè, ou oblije al bay odasye a pou moute ke kò w kanpe. Yeah, mwen se Fantom. Depi m vini la, pandan se tan madanm mwen pa t taye avè m nan aswè. Kòb mwen pa pase sou chèk mwen, m oblije nan pwogram nan pou ap moutre nou kè m kontan, m rejwi. Odasye dènye modèl. Pwofesè a parèy. Non, nou odasye, nou oblije met tout pwoblèm nou dèyè because nou, sa n ap vann, sa n ap vann se vann piblik la plezi. Plezi. E piblik la vin pou kè. Pandan se tan n ap soufri pou kont nou. Yeah, nou menm, piblik la vin pran plezi. Bon, nou pa konn sa n ap viv. Avan yè la, m pa ka peye kay mwen an Frans non. M ap bay moun konsèy kòman pou y al leve al travay. M wè kote.